e bonswa tout moun. Se toujou menm chanèl paw la, Good News, ki pote yon lòt news pou ou jodi a ankò. M konnen ke nou tap tann sa anpil, kilè Brezil tap ban nou yon chans pou nou rantre, oubyen nenpòt lòt peyi. Ebyen jodi a nouvèl la pa lòt ke Brezil aksèpte e ouvri pòt li byen gran ankò yon lòt fra pou nenpòt nasyon kapab rantre imigre nan peyi a. Men avan tou nou gen anpil enfòmasyon pou nou konnen. Konsèy ke m kapab pote pou nou avan ke nou vwayaje, nou genyen pou n al fè rechèch sou entènèt la pou nou konnen ki tip de dokiman ke nou pral bezwen pou nou kapab vwayaje. Men nan dekrè ki sòti a yo fè konnen ke n ap bezwen yon sètifika medikal. Nan peyi kote w ap sòti an, w ap bezwen gen yon sètifika medikal avan menm ke ou achte biyè davyon an pou ki konfime. Paske li posib pou w ale achte biyè davyon an pou yo mande w sètifika medikal la. Ok. E pou nou kontinye, Brezil di konsa ke li prè e li aksepte pou nou kapab rantre nan peyi a. Kòm nou te gentan konnen deja, sa fè anpil tan depi ke Brezil t ap resevwa imigran, plizyè fwa li fèmen fwontyè, aprè li retounen ouvri ankò. Ebyen li retounen ouvri ankò pou nou kapab rantre. Men avan ke nou ale, m ap mande nou sa, Pa bliye al vizite sit entènèt yo. Chèche konnen kisa ke nou gen bezwen lè ke nou rive nan peyi a. Kontakte moun ki gentan lotbò a deja. Mande yo kòman pou nou adapte nou lè ke nou rive nan peyi a. Paske si tout fra nou tande Brezil ouvri nou pral gentan kouri ke wi Brezil ouvri ou prale Brezil ou prale men ou pa mete nan tèt ou ke lè ou rive ou kapab soufri, gen echèk ladan l. Mwen menm k ap di w sa a, ke m konnen sa egziste vrèman vre, echèk lan egziste. Men m pa di nou ke pa vwayaje. Avan nou achte biyè yo, fòk nou konfime ki kote n ap fè eskal. E kote n ap fè eskal la, èske yo aksepte pou desann nan èpòt la? Èske yo aksepte Ayisyen san viza peyi a? Paske nou konnen nan moman yo, bagay yo vrèman di akoz de maladi a. Ok, sa vle di la nou genyen pou nou konfime trè byen, trè byen èske peyi ke kote nou pral fè skal la aksepte Ayisyen san viza, sèlman avèk paspò ke ou genyen an, oubyen si yo aksepte viza dominiken pou moun k ap pase pa Sendomeng. Fè sa anpil paske m pa t ap renmen ke se lè nou rive èpòt pou yo kapab retounen nou Ayiti pandan ke nou gentan fin depanse yon kòb, paske vwayaj yo fèt chè nan moman yo. Depi kèlke tan yo fèt chè, men genlè nan moman sa li kapab vin pi di, sitou kounye a la gen anpil raketè ki pral di w konsa ke yo pral fè w vwayaje, yo pral pran yon voum kòb nan men w, ou pral soufri, pase mizè. Non, chèche konnen, chèche yon bon ajans, chèche yon bon ajans ki fè vwayaj, yon moun ke ou konnen, si toutfwa ou gen moun ki te gentan vwayaje deja, mande yo, moun ki te fè yo vwayaje a, èske yo kapab mete w an kontak ansanm avè l nan yon mwayen legal pou w kapab fè vwayaj pa w lan pou w pa pèdi kòb lan. Ok, fòk ou konnen èske yo mande yon lèt, ki tip de papye yo mande pou prezante lè ke ou rive èpòt lan. M ap mande nou sa an gras. Fè sa, mwen priye nou fè sa, paske li vrèman enpòtan pou ke nou fè l. Ebyen kounye a la, Brezil fè konnen ke vwa aeryèn yo disponib. Men pou moun ki te vle pase pa vwa terès yo, jiska mentnan fwontyè yo poko ouvri. Moun ki Chili ki bezwen rantre Brezil, ki Giyàn, ki nenpòt lòt peyi, si ke se pa avyon ke ou bezwen pran, yo poko disponib kounye a la pou w vini. Men, fè pi vit ke prese pou si tout fwa yo ta va vin sòti yon lòt dekrè ankò, paske nou konnen a chak fwa ke lòm chanje ide, si tout fwa yo ta va di bon, akoz de maladi an, gen twòp ka, paske Brezil se yonn nan peyi ki gen anpil ka anpil ka kowona nan moman sa ke n ap pale ansanm avè w la. Brezil vrèman, vrèman, vrèman gen anpil ka, gen anpil moun, anpil moun ki mouri, ki kontamine avèk maladi an, men malgre sa toujou, yo chwazi ouvri pou yo kapab resevwa imigran. Ou menm ki bezwen al imigre nan peyi a, mande yon moun ki gentan viv lòt bò a deja pou l kapab ba ou anpil enfòmasyon kòman sistèm peyi a ye. Pou se pa lè w rive pou ap mande avyon gratwit pou kapab retounen lakay ou, menm jan anpil nan nou te fè l pou Chili. Paske nou te konnen nou t ap vin byen pase, men vrèman vre, lè ke nou rive, sa nou te panse a, se pa sa li ye. Trètman ke nou te panse ke nou ta pral jwenn nan, se pa trètman sa ke nou jwenn. Mwen mande nou pou nou kapab fè sa e aprann fouye entènèt la pou nou konnen kisa ki pare pou nou avan menm ke nou deplase. Pa gen pwoblèm, pa bliye pou nou pataje mesaj la. Si w te renmen l, ban nou yon like, kite yon kòmantè, kite yon opinyon pa w pou di nou konsa ke kisa ke ou panse. Mwen menm, nan ka pa m nan, m renmen lè ke m wè yon Ayisyen parèy mwen k ap vwayaje. Sitou, nou konnen jan peyi nou an ye, kòman tout bagay ye. Li vrèman enpòtan a chak fwa ke m tande yon peyi ouvri epi yo di se pou Ayisyen. Mwen vrèman apresye sa e m renmen l. Mwen menm m ap swete pou nou menm avan ke nou fè deplasman yo, pou nou chèche konnen, pou nou chèche gen kontwòl sòl la, kòman ke nou pral viv lè nou rive, kòman kay peye, kòman sesi, kòman sela, paske li ap vrèman, vrèman enpòtan si tout fwa nou fè sa. Kontakte avèk moun ke nou genyen deja yo, pou nou kapab konnen, paske peyi a pa dous vrèman vre jan ke nou menm nou panse l. Depi ke ou vwayaje, lavi w chanje, l ap gen pou l chanje, men inikman ke ou vwayaje li poko chanje, paske ou gen pou al redwi pou travay pou kapab posede sa ke ou te genyen kòm yon plan, yon rèv la. E pa gen pwoblèm. Mwen vrèman kontan pou sa. Men mwen menm, m pote konsèy la pou nou e pran l, paske peyi yo vrèman, vrèman gen anpil difikilte nan yo. Genyen diskriminasyon an menm jan. M pap kache di nou sa genyen l, men sa pral depan tou nan ki zòn ke ou tonbe lè ke ou rive nan peyi an. Lè ke ou rive, pa al nan fè zanmi avèk blan, paske se yo menm menm ankò ki pral trayi w. Antouka, pa gen pwoblèm. Mwen te kontan pou m te pataje mesaj la ansanm avèk nou. Pa bliye fè tout sa ke m di nou fè yo. Epi tou, abòne chanèl la, Good News, ki te pase ba w news sa jodi a la, epi na gen pou nou pote rès nouvèl yo pou ou. Nou pral chache konnen kisa ke w ap gen bezwen pou kapab rantre nan peyi a, èske se toujou menm pwosesis la. Dakò mèsi babay m ale n ap wè ankò nan yon lòt videyo.